Ann ale. M bezwen sekirite, m bezwen sikile. Ki moun, ki moun? Jean Ernest Muscadin. Mèsi anpil pou patisipasyon. Ann kontinye, ann gade pou n wè sa n ka fè la jodi a la. Epi dan 3 jou pou n wè si n te kapab debarase primati a. Moun nou kwè ki kapab ban n kout men an pou n mete l rapid paske nan sa n ye la, jou bare nou. Bonswa, kòman w ye? Guerrier Henry bonswa, Jean Ernest Muscadin, Ronald Richemond. Ou pran chèf la pou mawozo. Ou pran l pou mawozo. Pa bat li nan tèt non. Pa bat li nan tèt non menn. Michaelle Ducrepin, jèn demwazèl sa a nou t ap swiv videyo sa a ki te viral sou rezo yo, kote bandi yo t ap maltrete demwazèl sa a, t ap mitonnen l daprè yo, demwazèl sa a ta twonpe chèf yo avèk yon sòlda. Ebyen demwazèl sa a nan moman n ap pale la a, li ta nan yon sitiyasyon ki trè kritik. Èske finalman pèp la ap fè BK a pou li? Paske daprè sa k ap sikile pèp la ta ap niche pwent kreyon yo la pou prepare yon BK tann Michaelle Ducrepin. Se sa n pral wè anndan videyo sa. Yon lòt bò, nan yon sondaj li t ap fè nan emisyon l lan, Guerrier Henry finalman pran kouraj li ak 2 bra l pou l revoke Ariel Henry, li revoke l e l ranplase l pa komisè Muscadin. Yon rèv pèp la t ap karese pandan yon bon bout tan genlè sou wout pou vin yon reyalite. Kòman sa pral fèt? Kijan l pral fèt? Ki mekanism ki pral mete an plas pou sa fèt? Ebyen se sa nou pral wè anndan videyo sa. Donk deja bonjou, bonswa madam mesye, nou kontan a chak fwa nou pote, nou notifye telefòn ou avèk yon nouvo videyo. Mèsi a ou menm ki toujou rete akwoche avèk chanèl sa, ki toujou like, kòmante ak pataje videyo nou yo. Nou trè rekonesan anvè ou. E nou pran okazyon sa pou n salye tout ansyen ak nouvo abòne nou yo. Si se premye fwa w kwaze avèk nou, pa vire san w pa abòne avèk chanèl sa, paske la a, ou pa gen anyen pou w pèdi. Michaelle Ducrepin se non demwazèl sa a nou t ap swiv kòman bandi yo ap mitonnen, bandi yo ap maltrete kote ke daprè yo Michaelle Ducrepin ta twonpe chèf yo avèk yon senp sòlda. Nou t ap swiv kote ke anpil moun t ap asiste eta nèg yo ap maltrete demwazèl sa a. Pou yon gwoup moun, Se ta mechanste mesye yo ap fè demwazèl la. Anpil moun ki ta kritike mesye yo fè konnen nèg yo kriminèl anpil. Jan y ap gade eta nèg yo ap maltrete yon jèn fi, menm si l ta fè yon bagay konsa, daprè kèk moun, men li demwazèl la pa merite trètman sa. Yon lòt bò gen yon lòt gwoup moun ki ta fè kwè demwazèl la yo te menm dwe ba l BK paske aktyèlman la a gen anpil jèn fi nan peyi sa a. Moun ki serye nan peyi a, moun ki al lekòl, moun k ap milite, moun k ap goumen, yo pa gen aksè avèk yon bon grenn fi nan peyi a. Se nèg ki genyen gwo materyèl nan men yo, nèg ki bandi yo, se yo menm ki gen sa k rele fi nan peyi sa a. Donk sa vin rann anpil moun fristre nan de kòmantè kote yo fè konnen ke aktyèlman sa k rele karaktè la jenès lan prèske vin pèdi sa. Nou sonje te gen yon epòk, moun ki te leve an pwovens yo, menm si te gen yon fanmi ki te vòlè yon rejim bannann, ki te vòlè yon poul, ebyen tach sa a rete de jenerasyon an jenerasyon, moun sa a konn oblije ale nan yon lòt zòn pou l ka jwenn yon fi. Yo di fanmi sa a, nou pa ba w konsèy antre ladan l, paske men kisa papa yo te fè, men kisa manman yo te fè. Jounen jodi a nou wè se nètman diferan. M sonje grann mwen te genyen yon pwovèb li te toujou konn repete, bèl zèb p ap fè mare chwal li nan falèz. Sa vle di kisa? Lajan an ka bèl se vre, mwen ka nan yon sitiyasyon ki trè kritik, ki trè prekè, men se pa sa k ap fè m vann diyite m, paske mwen pa konn demen, m pa konnen plan Bondye pou mwen demen. Donk, jèn demwazèl sa a, lè w ap gade kòman nèg yo ap maltrete demwazèl la, ki se Michaelle Ducrepin, sa fè lèd pou demen pou pitit demwazèl sa a ap vin gade kòman bandi ap maltrete l, nan ki sitiyasyon l te ye. Gen anpil moun k ap chèche de bouk emisè, k ap di bon, yo pa gen lechwa, jan peyi a vin ye, se bandi k ap dirije. Pa bliye ke yo fè konnen ke devan tout obstak ou twouve w gen 3 bagay ki parèt devan w. Devan chak obstak, 3 choz senpoz. Yo di ke se swa ou kontinye, se swa w kanpe pou obsève oubyen ou fè retrè. Donk nan lavi chak moun gen yon chwa ke ou fè. Ebyen demwazèl la daprè enfòmasyon k glise jwenn nou, Michaël Ducrepin ta sòti nan Grandans, nan Anse Deno, pli presizeman Dannmari e Lèziwa. Yo fè konnen ke pèp Donnmari te gentan ap prepare yon BK pou Michaël. Men pou anpil moun tou eta yo wè Michaël Ducrepin, li nan yon sitiyasyon ki trè kritik. E se sa k fè John Colem Morvan ta pral fè yon pòs pou l mande gras, pou fè yo konnen ke fè demwazèl sa a gras paske nan eta l ye la a, li pa ka pran BK ankò. Donk li nan yon sitiyasyon ki trè kritik. Men pou anpil moun tou, demwazèl sa a, li pral yon danje. Paske le pli souvan se yo menm ki sèvi antèn pou mesye yo, se avèk jan de demwazèl sa yo nèg yo sèvi antèn. Ebyen nan moman n ap pale la a, Michaël Ducrepin nan yon sitiyasyon kritik daprè anpil moun, BK a gen dwa p ap menm gentan rive sou Michaël nan eta li la paske mesye yo ta mitonnen Michaël jis nan zo. Donk kesyon n ap poze èske nòmalman pèp la ta sipoze al nan BK sa a avèk Michaël? Èske yo ta sipoze, paske pèp la daprè enfòmasyon yo gentan ap niche pwent kreyon yo pou yo tann pou yo ta trase kata sou Michaël Ducrepin. Men pou anpil moun tou yo ta dwe fè l gras paske l gentan pran twòp baton, yo gentan sanse kraze zo Michaël e nan sitiyasyon sa l menm ap bay 100 daprè sa yo fè konnen. Ebyen yon lòt bò genyen Guerrier Henry li menm ki t ap fè yon tès sou koze Ariel Henry nan tèt primati a kote ke yo bezwen lapè paske yo pa kapab ankò yo ap gade operasyon ki t ap fèt Vilaj de Dye ebyen chèf primati an, chèf CSPN nan ki se Ariel Henry yo leve tout polisye ki te gen nan kapital la ale nan nò. Sa ki vin paralize operasyon ki t ap mennen anndan vilaj la, ki vin bay nèg yo tan pou yo reyòganize yo ankò anndan vilaj la. Donk nou wè finalman se yon konplo. Ebyen Guerrier Henry finalman nan tout apèl ki t ap resevwa, li t ap resevwa yo, majorite apèl yo ale an favè Jean Ernest Muscadin ki ta dwe vin ranplase Ariel Henry prese prese nan tèt primati an pou popilasyon an ka rale yon souf. Priyè a monte gras la desann, finalman rèv sa a, nou konnen pèp la se yon rèv li t ap karese pandan yon bon bout tan, ebyen finalman rèv la sou wout pou vin yon reyalite. Kòman sa pral fèt? Se kesyon n ap poze. Ki mekanism ki pral mete an plas pou finalman CG Muscadin pran tèt primati? Donk se kesyon n ap poze. Men ofisyèlman, revokasyon Ariel Henry finalman l pa met dlo nan bouch li pou fè konnen ke yo pa kapab ankò e pèp la mande CG Muscadin prese prese nan tèt primati la. Lè nou gade pèp sa ki sanse pa ka manifeste ankò, prèske pa gen sa k rele manifestasyon ankò, gen linanimite avèk pouvwa sa, tout moun ki te nan opozisyon rantre anndan pouvwa, donk li rete pou n swiv kòman sa pral fèt medam mesye. An nou swiv ansanm kòman pèp la t ap eksprime yo an favè CG Muscadin donk ki ta dwe rantre prese prese oubyen ki ta dwe ranplase Ariel Henry nan tèt primati lan. Ankò yn fwa bonjou, bonswa madam. Di mwen trè rapidman, ki moun ou wè pou n ta mete la pou ta rezoud pwoblèm nan dan 3 a 6 mwa? Ban m non moun nan. Bon, moun mwen ta, bon, bon, alò, bonswa, bonswa, Guerrier. Bonswa, bonswa, n ale, enhen. Moun mwen ta mwen, mwen, Mandelil. Luc Mandelil, mèsi anpil. Ann pran yon lòt moun an liy. E, alo, bonswa, kòman w ye? Wi, bonswa, Muscadin pou nou ta mete. Muscadin pou nou ta mete. Jean Ernest Muscadin. Fò m jwenn moun sa, epi apre 3 jou pou n al debarase e, Musso pou n mete moun pa nou an. Kòman w ye? Alo? Kòman w ye? Bon, zanmi sa, lòt bagay l ap regle li menm. Ann pran zanmi sa an liy. Bonswa, kòman w ye? Muscadin n ap pran. Muscadin. Muscadin. Jean Ernest Muscadin. Epi prepare w, met granmoun sou ou. Si e ou yo chwazi, met granmoun sou ou. Nan sa n ye la, si e ou yo chwazi, met kèlkeswa moun yo chwazi a, met granmoun sou ou. Ann ale. Bonswa, kòman w ye? M trè byen. Ann ale. Mwen m ta renmen Muscadin. Jean Ernest Muscadin. Ok. Nan, m pa bezwen. N ap pran nòt pou mwen. Bonswa, kòman w ye? Wi, alo, bonswa. Ann ale, 3, 6 mwa, m bezwen sekirite nan peyi a. Kiyès ou wè k ka ban m yon kout men rapid la, ki ka pran primati a pou n avanse? Wi, bonswa, kòman w ye? Ann pale, èske ou tande m oditè? Bon, misye lòt bagay l ap regle li menm, pa gen pwoblèm. Ann pran moun sa an liy. Alo, bonswa. Alo? Alo. Wi, kòman w ye? N ap koute w. Wi, m tande w. Zanmi m, bese volim radyo a pou w pale avè m. Èske w avèk nou? Mwen avè w. Enben, ann ale. Kiyès ou selon w menm pou n ta gen la a, pou ta ban nou kout men nan sekirite a? André Muscadin. Hein? André Muscadin. Kiyès ki André Muscadin an? Komisè André Muscadin. Jean Ernest Muscadin, repete sa, Jean Ernest Muscadin. Ok? Retire André a. Li pa gen André ladann mon frè. Alo bonswa, kòman w ye? Oditè sa pa nan batay. Ann ale. Moun di moun yo bese volim radyo, bese volim radyo a lè yo reponn ou. Bonswa mon frè, kòman w ye? Bonswa. Ann ale. M bezwen sekirite, m bezwen sikile. Ki moun, ki moun? Jean Ernest Muscadin. Mèsi anpil pou patisipasyon. Ann kontinye, ann gade pou n wè sa n ka fè la jodi a la. Epi dan 3 jou pou n wè si n te kapab debarase primati a. Moun nou kwè ki kapab ban n kout men an pou n mete l rapid paske nan sa n ye la, jou bare nou. Bonswa, kòman w ye? Guerrier Henry bonswa, Jean Ernest Muscadin, Ronald Richemond epi nan lwès la la m pa wè kiyès m ta chwazi. 2 moun sa yo ban n yon tèt CSPN sitou Jean Louis ki pa la avè w la. Mèsi Keto. Keto mèsi anpil pou patisipasyon w. M apresye w anpil ou konn sa frè m. Bonswa, kòman w ye? Alo bonswa. Kòman nou ye? Ann ale rapid. M bezwen sekirite, m bezwen sikile la. Fò m ta al nan plaj la aswè a la men m pa kapab. Di mwen, ban m yon moun ki kapab ban m sa. Boul lò a, Jean Ernest Muscadin. Mèsi anpil pou patisipasyon epi rès la fò n fè l. Kounye a dan 3 jou nou pral konnen ki tip de mobilizasyon nou pral fè. Bonswa, kòman w ye? Alo, bonswa. Kòman w ye? Jean Ernest Muscadin k pou ba n libète nan peyi nou an. Mèsi anpil pou patisipasyon. Yo pa bezwen misye kòm prezidan non, yo bezwen misye pou l ba nou ti tan la nan tèt leta a. Se sa moun yo genlè ap di m la a. Fò yo pi klè. Bonswa, kòman w ye? Bonswa, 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 kòman nou ye? M anfòm, ann ale, ann ale, m bezwen, m bezwen sikile nan peyi m. Ban m yon kout, ban, ban, ban m yon pwopozisyon. Mwen menm m t ap bezwen 3 mousketè yo. Lè m di 3 mousketè yo, e Muscadin, Richemond, epi nan moman ke Luc Martelly. Mèsi anpil pou patisipasyon. Mezanmi fò n mete kou pote kole nan sa n ye la fò n avanse. Bonswa, kòman w ye? M anfòm. Wi, n ap koute w. Monchè, m panse fòk nou serye, se mèt Luc Martelly, premye minis, epi Jean Ernest Muscadin, minis enteryè, epi tou pwen boul. Mèsi anpil pou patisipasyon mon frè. Ann ale, ann gad sa n ka fè. Bonswa, kòman w ye? Alo, bonswa. Wi, n ap koute w, ann ale. Wi, mwen m vote Jean Ernest Muscadin. Mèsi anpil pou patisipasyon. M manke 3 moun pou m fini. Bonswa, kòman w ye? Bonswa. Wi. Muscadin, Jean Ernest Muscadin. Mèsi anpil pou patisipasyon. Mèsi anpil. Ann pran lòt oditè an liy. Alo, bonswa, kòman w ye? Bonswa, Guerrier. Wi. Monchè, Mèt Lik Pan Delil. Mèsi anpil, Delil. Ann ale. Alo, bonswa, dènye moun. Alo, bonswa. Alo, bonswa, frè Guerrier. Kòman w ye? Nou byen, gras a Dye. Ann ale, n ap koute w. Mario Andresol. Mario Andresol, mèsi anpil pou patisipasyon. E m bout la. M bout, mèsi anpil. Bon. Sa vle di moun yo konsyan ke Ariel la, Ariel pa kapab. Sa vle di tout moun dakò sou sa. Kounye a kè n ap fè retire misye? Ki fòmil pou nou retire misye? Ki fòmil pou nou retire misye? E ta dwe lòt kesyon m nan. Ki fòmil pou nou retire misye sou pouvwa? Menm jan Muscadin. Men gade yon nèg mesye. Maten la manke gen deblozay nan Aken wi. Muscadin t gen antèn sou 2 nèg kap fè wout la. Misye gen detay sou nèg yo nan ki machin yo ye, kisa yo gen nan men yo. Epi misye ap misye ap mete anbiskad li. Misye al al swiv nèg yo jis Aken. Bon lè misye rive Aken m tande komisè Aken an fache, oh l pa gen dwa. Alò ke komisè Aken an li menm li pap siveye anyen. On peyi difisil. Moun Aken manke manje misye pou Muscadin. Moun Aken di viv Muscadin aba lòt komisè yo manke manje misye wi. Kounye a Muscadin tcheke nèg yo vre li jwenn nèg yo wi. Poutan nèg yo enfòmasyon an te bay vre, yo mete antèn sou nèg yo, nèg yo ta sanble nèg yo, sa yo te wè nan men nèg yo ki gen fòm zam nan e pat zam se te yon epe. Nèg yo genlè se fran mason e mason lòj yo ye, nèg yo sot nan bagay yo, epi e te epe nèg yo te pote men e pat zam reyèl. Muscadin, m di w misye ap travay serye, m panse e blag kap fèt. E yon nèg, mwen menm e m tande gon zanmi di o Muscadin yon delenkan. Bon nèg sa, yon nèg ki delenkan, paske lap de, yap touye bandi l delenkan. Bon sa nou itil peyi a nou menm, fè moun abi nou pa delenkan. Nou pa fin serye non mesye.